Wi, Kasa. M gon kesyon pou ou. Ki kesyon li ye? Men m konnen se gason w ye, m konnen w ap jwenn repons lan. Kijan fè yon gason ka gen plizyè fanm, men yon fanm pa ka gen plizyè nèg? Sa k fè sa? Premyèman, m kapab konprann, fi a li menm li gen yon resipyan. Resipyan an, epi nèg la kapab jalou pou resipyan paske l pa ka kite nenpòt bagay ap antre ladan l. Dezyèmman, moun nan ka konprann tout sa ke w te konn ap di l yo, ou menm jan tou, ou pral repete l lè w ap fè yon lòt bagay a yon lòt. Men se konsa nou wè l, kòmsi, wi, fi a gon resipyan, e gason li menm, sa l genyen, l pa gen resipyan tou li menm? Li gon manch, manch lan pa. Gadon tenten, epi manch lan pa dwe rantre nan tout pilon tou, se sa pou wè an. Ah, ah, sa se pa, se sa, sa pa menm bagay li ye. Kijan w t ap santi w si w parèt lakay ou pou w ta jwenn madanm ou ap twonpe w? Bon, m ta santi m, se pa anyen, men e poutèt sa mwen depi m ap antre lakay mwen, m toujou chante. Ou chante? Wi. Satan, si ou la, ou mèt ale. Satan, si ou la, ou mèt ale. Èske nou tande koze? Lè Kasa rantre lakay li se pou rezon sa fè l chante. Satan si w la, ou mèt ale paske l pap kite madanm li pou nèg. Ay, ay, non, m pa ka kite l pou nèg non. Ok, mèsi anpil. Waw.